Zam, nèg ak zam fè sou komisarya Okay lan, lendi 16 me pase an. Nan yon deklarasyon pre-anrejistre, Guy Philippe lonje dwèt sou prezidan Jocelerme Privert, li di k ap marennen konplo pou voye vin atake l nan komin Pestel. Guy Philippe di l ap reyaji si sa ta fèt, pandan l mande patizan l yo pou rete mobilize. Guy Philippe. Arete yon eleman, e eleman an di, selon yo menm, ke se Guy Philippe. Men lè nou tande videyo a, eleman an pa janm di sa ak bouch li. Se jounalis la ki di Guy Philippe ki voye w, Guy Philippe. Kòm se yon nèg ki yo peye pou al poze yon kesyon. Eleman an di li pa rekonèt Guy Philippe, li pa konn Guy Philippe. Malgre tou, vagabon atoufè kontinye ap pale e menase. N ap di tout moun Grandans, tout moun, kèlkeswa kote w ye, pa pè, tèt frèt. Jan m te toujou di l la, nou p ap kouri sou moun, men nou p ap kouri pou moun. Nou konnen nou klè. Polisye pa ènmi m, polisye se zanmi m, se pitit mwen. Militè pa ènmi m, militè se zanmi m, se pitit mwen. Donk pa gen anyen ke m ap janm apiye ki kont lapolis oubyen ki kont Fòs Ame Dayiti. Si jodi a, Prezidan Privert ki te eseye dènye fwa voye yon zam lapolis vin vann mwen pou yo te antrave m, li pa t reyisi. Jodi a, li eseye, yo eseye yon lòt jan. M ap di yo nou p ap pè yo. E n ap di Prezidan Privert li pa prezidan ankò. Depi 14 me, li pa gen pouvwa ankò. Tout sa l ap fè a la, se bagay ilegal. Men sou ki ribrik? Ki pèp ki te vote l? Kote eleksyon te fèt ki fè Prezidan Privert prezidan toujou aprè 14 me? Prezidan Privert se yon izipatè. Li met men de fòs sou yon pouvwa e l vle kenbe pouvwa a. Nou menm tout sa n ap mande se eleksyon. E ankò yon fwa m mande pèp mwen mobilize. Tout moun mobilize pou n mande eleksyon e mande dezyèm tou. E pou nou di prezidan Privert pa chèf, li pa prezidan. Pou mwen prezidan Privert se yon makak ki mete yon po tig sou li e ki panse se tig li ye. M di prezidan Privert si l konnen l se tig, sa l di l ap fè Pestel la vin fè l. E m mande pèp Pestel la, si l wè prezidan Privert tankou prezidan Preval voye delenkan, vagabon vin nan komin nan, kite yo rantre. Men nou tout ret lakay nou. M pa vle okenn moun kouri. M pa vle okenn moun al yon lòt kote. Tout moun ret lakay nou. Ouvè pòt nou. Si yo vin an byen, n ap resevwa yo an byen. Si yo vin an mal, n ap resevwa yo jan yo vini an. Nou mèt kwè nan mwen, nou mèt konte sou mwen. Pa gon moun Pestel k ap viktim san ke yo menm tou, yo pa gen pou yo reponn. Donk pa pè yo. Pa krenn yo. Kòmandan an nou la, la. Senatè nou an la. Nou p ap fè bak devan yo. Se pè yo pè m. Yo vle pou tout tan se delenkan, se vòlè e restavèk ki pou nan Sena de la Repiblik pou yo fè sa yo vle ak yon peyi. Ankò yon fwa, lapolis nasyonal pa ènmi m, se pitit mwen yo ye. Ènmi m se anndan palè nasyonal li ye. Ènmi m se moun sa yo ki fè peyizan m yo aprè inondasyon pa ka jwenn moun ki pou ede yo. Ènmi se moun ki fè ke moun ki plante, moun ki gen sèt bèt yo k pèdi aprè tout lapli sa yo. Pa janm gen yon moun nan leta ki vin pale avè yo. Ènmi m se moun ki fè moun pa ka jwenn sante, moun k ap mouri devan lopital. Ènmi m se moun ki pa vle peye pwofesè, se moun ki pa vle peye medsen. Ènmi m se moun ki anpeche Ayiti mache. Si jodi a prezidan Prevert, tankou prezidan Aristide avan l, tankou prezidan Preval vle atake m, alò m di pèp mwen, pa pè, pa krent, n ap reponn yo. M pa mande n batay, m gen moun ki pou fè sa. M pa mande n reziste jan tout moun panse a, non, m mande n pou n fè yon bon rezistans. Si nou wè y ap rantre, kite yo rantre. Men kan yo rive Derivo, bare tout dèyè yo, koupe tout wout, tout kote nèt pou yo pa ka tounen. Epi, kite rès la sou kont mwen. Donk pèp pa m nan, mwen konte sou nou. Nou pa vle vyolans. Men m pa vle moun fè vyolans sou peyi m tou. Bay peyi m sa l bezwen. Nou bezwen eleksyon. Nou bezwen eleksyon. Grandans bezwen senatè. Li bezwen gen rès depite l yo. Grandans bezwen moun ki pou al defann li. Se sa n mande yo. Peyi a te vote yon prezidan, ba l prezidan l. Tout moun konn Jovenel Moïse se li k devan. Yo tout dèyè kraze Jovenel Moïse. Nou p ap pran sa a nan men yo. E yo pa ka fè l. Yo pa anyen pou yo ta fè sa. E n ap reziste avè yo. Mwen menm Guy Philippe m ak Jovenel Moïse 100 pou 100. E si w moun gen pwoblèm ak sa, avanse sou mwen. Sa ka la ka wè l, qui vivra verra, qui mourra pèdra. Lapolis nasyonal nan depatman Sid peyi a prezante bilan definitif atak yon senkantèn bandi te fè kont komisarya nan lannwit dimanch pou louvri lendi an. Pandan atak sa, asayan yo pote ale plizyè zam ak aparèy kominikasyon divès polisye, 6 prezime bandi mouri, 2 lòt blese, yo sou kontwòl lapolis ak lajistis. Bò kote pa l, lapolis gen yon polisye ki mouri ak 2 lòt ki sòti blese. Plis detay avèk korespondan nou Jean Nazaire Jeanty depi nan vil Okay. Kanal Sud prezante bilan atak komisarya Okay te sibi maten lendi 16 me 2016 lan. Daprè bilan sa a, gen polisye ki mouri, 2 lòt blese, yon prezime bandi mouri nan echanj kout zam ak lapolis, gen 4 arestasyon ki fèt e gen 2 moun ki te arete ki mouri. Pou kounye a, gen 2 endividi nan men PNH lan pou swit ankèt yo, daprè deklarasyon pòtpawòl polis Sid lan, Guerline Dimanche. Kote anviwon 50 asayan te anvayi komisarya dè Kay, dè asayan ki te fè yo pase pou dè zansyen militè, yo te anvayi komisarya a bò 3 zè e di maten konsa. Kote yo antre, yo bastone 4 polisye, genyen 2 polisye ki touche pa bal, ki sou kabann lopital kounye a k ap pran swen, e genyen yon polisye ki mouri, ki se Jean Louis Tisson, ki mouri nan kad atak sa a. E nèg sa yo, yo rantre nan komisarya a, yo pran zam, yo pote ale avèk radyo de kominikasyon. Nan asayan yo, genyen Marcellus Delan ki tonbe ozanviwon de 4 è di maten pandan li te atake bakòp direktè depatmantal la ansanm avèk yon patwouy BLTS. Asayan sa a te genyen an posesyon li yon zam de Kalachnikov avèk 3 chajè. Aprè asayan sa yo, yo te pran direksyon Grandans e yo te fè yon aksidan de la sikilasyon a la wotè de Duchiti ki koz aksidan sa a koz e 5 nan asayan sa yo jwenn lanmò yo. E genyen Dubréus Pierre Brenus ki se yon residivis ke yo te arete pou jan de aktivite sa yo deja, ki te pami asayan aksidante sa yo pou kounye a ki twouve li nan prizon sivil dè Kay. Genyen Céant Jean ke lapolis nan Sid arete nan ri Jeneral Borges la, aprè twoup la te fin kite latè, ke li te al kache, bon, etandone li se moun Kafou, li pa konn vil la byen, avèk enfòmasyon popilasyon an te ba nou, lapolis te rive mete men sou li. Pou kounye a la, li nan prizon sivil dè Kay sou lòd komisè Sanon Wilmos. Vwala, deklarasyon Guerline Dimanche, pòtpawòl polis Sid lan. N ap raple nan kad ak operasyon sa a, genyen 4 endividi ki yo menm te jwenn arestasyon yo. Pami yo, gen 2 ladan yo ki mouri aprè ke yo te fin viktim de yon aksidan sikilasyon e yo t al pran swen nan lopital Imakile Konsepsyon Okay e yo rann dènye souf yo nan komisarya Okay. Jean Nazaire Jeanty pou Karayib FM, Okay. Mèsi Jean Nazaire Jeanty, korespondan nou depi nan vil Okay, ki t ap pote presizyon pou nou bilan otou de evenman dimanch swa pou louvri lendi maten. Lòt nouvèl, prezidan komisyon jistis ak sekirite chanm depite a Price Cyprien, li kondane atak nèg ak zam fès komisarya Okay lan. Depite a konsidere aksyon sa kòm yon zak teworis ki pa dwe rete san pinisyon. Price Cyprien anonse komisyon jistis ak sekirite chanm bas la pral angaje yon ankèt palemantè sou sa k pase a pou bouske konnen kiyès ki dèyè atak sa epi nan ki mobil. Price Cyprien nan mikwo Wenchel Adrien. Sito ke nou aprann ke atak sa a fèt, nou kondane l. Anndan peyi a, nou pa ka tolere ke gen dè zak de gran banditis k ap fèt. Paske nou konnen ke polis nasyonal la la pou pwoteje e sèvi. Si on moun rive, oubyen on gwoup de moun rive atake polis nasyonal la, on gran komisarya tankou Okay, m panse ke gen on mobil dèyè zak sa a, e nou ka menm di se on ak teworis, paske kòman ou leve on gwoup moun ame ale, e se pa nenpòt kèl tip zam nèg yo te genyen, se dè zam lou, yo rive yo atake on komisarya. Kounye a, sa k pou fèt, se pou nou al ankete sou zak sa k fèt la, pou nou wè ki mobil ki te dèyè zak la, epi ki gwoup moun ki dèyè l. Paske nan tout sa k ap pase kòm kriminalite anndan peyi a, toujou gen dè men kache. E se men kache sa yo pou n al eseye detèmine kiyès yo ye, kiyès ki anpeche bon fonksyonman sekirite a anndan peyi a, kiyès ki kòmanse avèk zak teworis sa yo ke nou menm anndan komisyon jistis la nou pa ka aksepte. Nou pral debouye nou kou mèt Janjak pou nou mete sou pye yon komisyon dankèt anndan chanm bas la avèk depite yo pou n ale Okay pou nou kapab gen dè enfòmasyon plis konkrèt sou sitiyasyon an. Nou p ap rete sou de senp alegasyon ke se tèl moun, se tèl gwoup de moun, men nou pral mennen ankèt nou pou nou kapab fè nou yon ide, yon konviksyon de sa k sot pase a pou nou kapab, dans les prochains jours, pou nou bay rezilta ankèt nou pou pèmèt ke lajistis swiv kou li.